Bonswa tout moun, jodi an m vin ansanm avèk yon lòt videyo pou nou. Jodi an m vin ansanm avèk Brianna pou nou, pou tout moun ki ap mande m pou Brianna yo. Di hi manman. Hi, di bonswa tout moun. Yeah. So jodi an m vini ansanm avèk videyo sa pou nou guys. M konn n ap tann videyo sa lontan, lontan, lontan. Se videyo kote nou te poze m kesyon yo. So jodi an m chwazi pou m vin reponn kesyon yo pou nou. Epi guys, pa may tèt mwen, ok? Paske se lave m pral lave yo, so m deside mare tèt mwen jodi a, ok? So, avan m kòmanse ansanm avèk videyo a, guys, m ap pran ti tan m pou m di nou mèsi. Mèsi anpil paske nou kontinye ansanm avè m jiska prezan, guys. Mèsi, mèsi pou love nou, mèsi pou sipò nou. Mèsi tout moun, tout moun, tout moun ki sou chanèl mwen an. E ou menm tou, si w ap gade videyo an, ou poko abone a chanèl lan, m ap mande w pou w fè sa. Ok? So, ann kòmanse. M vle, pafwa w pa vle tande m. Sonje pawòl konn detwi. Rèv anpil moun ap konstwi. Ok. Premye kesyon, guys. M vini ansanm avèk tout kesyon yo nan papye la. M chwazi 10 kesyon. M pa chwazi tout, m chwazi 10 sèlman pou m vini pou m reponn a kesyon yo, ok? So, premye kesyon an se ki vrè non mwen? Vrè non mwen se Erlande. Erlande. So, Landy an, se te yon non lè m te genyen Facebook back then, m pa genyen Facebook ankò. So, lè m te genyen Facebook, epi Landy an, se te yon non mwen te kreye. Epi m kreye non an, timoun, non an vin sanble ansanm avè m. Paske tout moun kounye a se Landy, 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 Landy. M vrèman, like, tankou pa itilize Erlande lan ankò. Se yon moun, si w konnen m deja, w ap konnen, w ap konnen non mwen. But pou moun ki pa konnen mwen, Landy. Menm nan travay mwen, se Landy. Name tag mwen se Landy, guys. So, Landy an tou kole, ok? So, dezyèm kesyon se, èske mwen marye? Non, mwen pa marye. Mwen pa gen dwat, bag nan dwat mwen, sorry. M pa marye. Twazyèm kesyon se, ki kote m ap viv? M ap viv Florida, Miami, Florida. Katriyèm kesyon se, ki laj mwen? Oh! Woo! Kesyon sa, timoun. Paske m pa vrèman renmen bay moun laj mwen konsa, paske lè m ba yo laj mwen, yo pa kwè mwen. So, se sa k fè m toujou pè pou m bay moun laj mwen, ok? But, m ap fè yon ti eksepsyon, ok? M gen 28 an, guys. 28 an. M konnen, ok, nou pral di, wou, li pa sanble avèk laj sa, wi. M gen 28 an. M sot m gen 28 an, ok? Senkyèm kesyon se, a ki laj mwen te fè Brianna? Bon, Brianna pral gen 2 zan an desanm. Mwen te fè li a 26 an. Paske l pral gen 2 zan epi mwen menm m sot gen 28 an an avril lan la. So, mwen te fè l a 26 an. Right, manman? Non, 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 ou p ap ka jwe nan sa. So, sizyèm kesyon an se konbyen pitit mwen genyen? Yon sèl. Sèlman Bribri. E m kwè si m te gen plis timoun, mwen t ap entwodui tout nan videyo an. Se avèk Brianna sèlman m toujou fè videyo. E chanèl lan rele Landy and Brianna. So, yon sèl pitit. Setyèm kesyon an se ki kote mwen sòti Ayiti? Bon, mwen sòti nan nòdwès, nan nòdwès. Yon kote ki rele Saint-Louis du Nord, pou moun ki konnen yo, sou zòn Pòdepè. Se la mwen sòti. Bon, Pòdepè se vil kote mwen sòti an. So, yes. Setyèm kesyon an, se kisa ki te motive m pou m kreye YouTube? Sorry guys, si nou wè m ap gade anba, se paske m ap li kesyon yo. Bon, sa k te motive m, se paske nenpòt kote m prale, ansanm avèk Brianna, m toujou fè ti videyo. Like, nou fè ti foto, nou fè ti videyo, e nou renmen abiye menm jan tou, guys, lè n ap sòti. So, se sa k fè m di konsa, ah, poukisa m pa kreye yon YouTube pou m pataje ansanm avèk mond lan. Epi tou m ta renmen kòmsi, like, you know, pran nan men kèk moun tou. So, se pou sa m te kreye YouTube, ok? So, nevyèm kesyon an se poukisa m pa janm poste ansanm avèk mari m. Bon, kòm mwen te gentan reponn deja, m pa marye, sa vle di si m pa marye, m pa gen yon mari, ok? So, se sa k fè nou pa, wè m pa janm poste ansanm avèk mari m, se paske mwen pa marye, mwen pa gen yon mari. Ok, dizyèm kesyon an se ki kalite manje mwen renmen fè? Sa vle di manje ayisyen. Bon, Pou m onèt ansanm avèk nou guys, m renmen fè tout kalite manje. Tout kalite manje. M pap di, m pap envante, m pa, jan moun yo konn di an, m pap di ke like tankou like, wow, m fò nan fè manje, but yes, m konn fè manje, e m ka fè nenpòt kalite manje yon moun mete devan m pou m fè, m pa gen pwoblèm avèk sa. Manje ameriken, manje ayisyen, baton. Paske yo toujou di w, depi se yon moun ou leve Ayiti, spesyalman fanm Senlwi, si gen moun Senlwi k ap gade videyo sa, na demanti m. So, moun Senlwi konn fè manje anpil, anpil, anpil. So, mwen menm, m konnen 10 dwat mwen, ok? Nenpòt manje an, so m pa ka di kòmsi like, m renmen fè yon manje ke yon lòt. M ka renmen manje yon manje ke yon lòt, but m ka fè nenpòt manje yon moun pote ban mwen, ok? So, se te kesyon yo sa, guys. Non, manman, pa fè sa. Se te repons yo sa. Epi tou, m ap tou di nou tou, guys, lè m rive, mwen ta renmen fè yon giveaway lè mwen rive 1000 abòne. So, please, ede m pataje videyo yo. Pataje videyo yo pou m ka rive 1000 abòne epi pou m ka fè yon giveaway. Paske m gen anpil moun. Menm si nou wè m pa kòmsi, like, tankou fè yon videyo pou m di chak grenn moun mèsi. But m konnen egzakteman men moun ki toujou la ansanm avè m, men moun ki toujou la lè m poste, ki toujou premye ki vin gade videyo yo. M pa bliye nou. M pa bliye nou e m konnen nou tout. M konnen nou tout, ok? So, m ap tann kon m gen 1000 abòne la, m ap fè yon giveaway pou m ka remèsye, menm si se pa tout moun, m ka remèsye kèk grenn moun ki ede m, ki sipòte m, ki toujou la ansanm avè m, ok? Sorry guys, si nou m ap veye, se Brianna ki la, ki ap fè ti dezòd, so se sa k fè m ap veye li. Kounye a li chita, li pral pentire zong li. Wi guys, so m konnen nou tout, ok? M konnen nou tout. So ede m silvouplè pou m ka rive 1000 abòne. Paske m pa ka tann pou m fè giveaway lan, guys. M pa ka tann, m pa ka tann. E tou m pa ka tann pou m rive 1000 abòne, ok? So, se tout ti repons sa yo m te pote pou nou jodi an, guys. Kòm nou te poze m kesyon e m konnen nou t ap tann videyo sa, so se sa. Wi, m konnen nou, m konnen tout moun, tout moun ki la avè m, tout moun ki ap sipòte m yo, m konnen tout. E m pa ka tann, guys. M pa ka tann, m pa ka tann pou m rive 1000 lan, pou m ka fè giveaway la, ok? So, m ap di nou tout mèsi. Mèsi a nou tout, tout moun, tout moun, tout moun, tout moun, guys. So, se te videyo sa m te genyen pou nou, pou m pote pou nou jodi a, guys. Byen ke nou wè, se cheve an m pral lave. Li nan yon ponytail, m pral lave cheve an, so pa jije m, ok? Se pa tout lè pou nou wè m makiye, byen makiye, and stuff like that. So, yeah, jodi a m vini byen senp. Ok, guys, si ke ou te renmen ti videyo an, pa bliye pataje l, bay yon like, pataje l a yon moun ou panse ki ap renmen li tou. Kounye a la m panse ke petèt nou konnen kèk ti bagay de mwen menm, ok? N ap wè yon lòt fwa, guys, nan lòt ti videyo, ok? Bye, m renmen nou tout, bye. À la prochaine. Pa panse m crazy, baby.